Rakyèt. Sa k pase la menm? Chet, li pa fè 5 è James poko vini non. Piga papa kenbe misye non. Pa di bagay konsa monchè. Vini min. Ah monchè. E se gad ou ka rele misye non men. Bay telefòn sou mwen non men. Mesye! Ah James non, mesye monchè. Yo, ou ka fè kè nèg sote wi men. Yo kaka, yo konsa, yo se yon bon fanm wi men. E tenten misye ap di la. Ou fin ban m, yo pa manyen men. Oh, gade, gade. Nèg la fin ban m yon plan. Mesye nou bon mesye. Pa vle do, baz, pa vle do. Yo, bon raje James monchè. Kijan sa pase men? Baz! Wè papa, papa yon blofè li tande. Sak pase? Byen pa, mesye, m byen pase sou papa mesye, m menm arive fè kòb baz. Fè kòb? Oh! Kòb wi. M pral esplike nou mesye. Sa pa t nan plan non brother. Talè, Kite m retire l, kite. Sa ki enpòtan pou mwen la se konbyen kòb? Paske se pati pa m nan m bezwen la. Mesye, poze w, ban m esplike nou mesye. Esplike nou. M rive nan kay la patnè men, oh oh, ou konnen patnè m mete m tankou ti zuzu ba, misye vin ouvè baryè pou mwen. Lè m wè misye vin ouvè baryè a, m pran tan, m panse misye pral tou kenbe m bagay sa yo. Epi li di se kiyès? M di se Liline. Liline? A lè se. Liline. Kounya la, m di silvouplè Nana pa la? Li di konsa, e, oh wi li anndan se zanmi l. Nana kite m ap pale avèk misye papa. Te kwè misye vin koze avè m, misye vin manyen m papa. Tande. Fout lon bil patnè men, m di konsa, papi. Li di konsa, a 18 an, ou ka renmen m? M di l e 18 an m genyen. Kounya la patnè m di m gon pwoblèm 2000 dola, m pa konn kòman w ap ka ede m wi la. 2000 dola wi. 2000 dola baz la. Ou pran kòb la e? Oh, kòman m pa pran l? Kalo tete. Ah. Mesye, m lage valiz la yon kote. Piga m kite kòb la la. Ah, ok. Non, si w ta pran. Mesye fè silans. Wesley King. M ap ba w 400 dola baz. 600. Paske, kolangit. Gen baz, respè baz. Ou mèt tou mande m tout ou fini. Non monchè, w ap ban m 600 baz. Baz, m ap ba w 1000 goud. Kijan w fè ale menm? Kijan w fè lage baz? Oh baz, m annik rive devan baryè a monchè men yo. Lè m prale misye rete l di konsa, oh silvouplè w ka fout ti bo m mwen anvan w ale? 1000 goud men. M di pa gen pwoblèm papi, lè m rive devan baryè a m ap fè w bèl ti striptiz pou ou, bèl ti. M rive devan baryè a, ou gade perik la, wou! Gyèt! Le pè a pran tan, le pè a vole. Ah, mesye pale. Mesye, sa pè a gen la? Pè Grèg, sa m tande la menm? Hein? Monchè. Monchè, sa m tande la, Nana k sot rele m la, Nana di m ou pa byen menm, sa k pase menm? Nana manke touye m menn, Nana manke touye m menn. Sa k pase menm? Esplike m istwa a. Ansanm a jennonm nan menn, jennonm nan. Men sa m t ap pale a menn. Misye vòlè kòb mwen menn. Misye vòlè 2000 dola. Ebyen sa. 2000 dola. Sa w di m la? Misye yon vòlè l te ye la? Non. Misye pase men sou mwen. Misye pase men sou mwen. M pa ko konprann bagay sa. Misye yon gason li ye, kòman l fè pase men sou ou? Misye abiye an fanm. Misye abiye an fanm. M ap manje misye kanmenm. Misye fè 45 minit ansanm ak Nana anndan, li di m konsa, misye abiye an fanm. M wè misye vini. Misye di li, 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 li. Abiye an fi, w al dèyè kouche l. Poukisa? Li di l ap fè. E granmoun ou ye? Li di l ap fè striptiz sou mwen. Ba sa m pa ka pa ri. Ou granmoun tou konsa, ou gen a laj sa, ou al pran nan striptiz. E striptiz jèn tifi. E tandiske lè yon gason pran ou pa wont? Li di l ap fè striptiz pou mwen. E pè a, ban m pale avè w. Sa ki enpòtan, sa m bezwen nan men w menm, poze son w, reflechi byen. Afè bagay touye moun, ou pa t met moun sou latè. Si m pa manje misye bagay sa sikile nan katye a menm. M pap ka mache non. Ou pap ka mache. M ap manje misye. Wè, fò m chache kote m gaye kanmenm pou m manje misye. Bòs mwen. Wi. Pè Grèg, m pa avè w la menm menm menm. Wè la, m pa avè w la menm. Kè m ap bat fò. Menm ke nou zanmi vrèman, la m pa avè w baz. Bagay ki rele manje a m pa ladan l. M pa t met moun sou tè, m pa ka al manje moun mwen, m pa ka al touye moun. Ou tande menn? Wi, wè, m ta pito pòv. M ta pito envesti tout sa m gen. Mezanmi cheri pran telefòn nan non. Plante byen. Woy, men manzè rele m mesye. Hey babe. Cheri. Alo. Babe. Cheri. Papa m, papa m, papa m pral manje w, papa m pral manje w kay dyab. A yon zanmi l ap di sa la, l di, jan papa m ap pale a serye, papa m pral manje w, li di w vin lakay la, ou pase men sou li, papa m ap manje w vre wi. Konn mwen ki kote? Kay dyab cheri m tèlman pè, papa m serye wi. Cheri, ban m di w, sa w di a e vre? Wi serye, papa m pral bay wi, li te planifye depi maten a 8 è l pral bay wi. An, ben, ok, ok. Ta dakò cheri, men se cheri m pa konn sa m ta fè. James ou voye kaka men. Kyèt men. Nèg la pa voye kaka monchè. James al retire perik la sa pat nan plan men. Ya men fòk li te montre li bèl bò sou li man. Fò m te bay misye leson an sliken men. Bon kounya sa w pral fè baz manje James manje. Ayiti ou pral mouri la wi mouri. Kyèt mesye ou kwè misye pral manje m vre mesye. Kòman pa Sa w konte fè la menm? Jan misye te fè m konsa mesye misye pap pè manje m non. Di misye pou pral misye pral mouri la wi. Baz sa pa rele trèt non menn yow men m oblije menn m oblije menn ankouraje nou James wap bay misye kòb la? Sa pa rele trèt non baz men yow ou pa janm konn kote l ye a jwenn kòb la menn. Oh jezi papa Bondye. Sa pral mouri tou non. Mwen te gentan gen pwojè sou James. Bon baz m pa m pa pral mouri tou non. M pral jwenn yon bagay pou mòde a menn. Oh jezi jezi kèt. Bon sak tal pranm tal abiye an fanm la mesye. Sa ta fè la. Kèt! Reklame. Oh Senyè pou mwen mouri la. Wo, pran tèt la. Yo, Kinsley, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ban m di w. Yo, yo, m gon plan men, m gon plan, m ap tann ou. Ki bagay ou pa ka vini an men? Bon kounye a w deplase la a Carlos men, sa w ap fè m la a? M ap tann ou, ban m di w. Pase, pase pran Jocelyn pou mwen. Pase pran Max. Tou vin a Carlos men, ye. M ap tann nou, m ap tann nou. Sak pase? Sak pase? Yo, mesye, nou fè kòmsi son bann nèg ki te rive, ki te rive byen lwen. Mwen la nou sot fenk, fenk, fenk deplase, men. Sak pase jwè? Ki, ki, ki plan w gen la menm? Mesye, devan Bondye, m p ap mouri non, mesye. Wè, rele m rele nou la, son plan m genyen, men. Men plan sa, nèg pa, nèg pap gen pwoblèm ladan l, frè? Ki bagay pwoblèm misye ap pale a? Yo men, papa, papa mennaj mwen men. Ok, ma gentan esplike w aprè, men son, son bagay m te fè. M t al lakay misye, m t abiye an fi, bagay sa, ou wè men rad yo men. E talè a m vini. Kounye a m, yo, yo men, papa manzè di l ap manje m men. Kòman sa? Sa w fè misye? M gon plan men. Ban m di w. Premye misyon yo pral akonpli l pou mwen. Kè. Èske w ta renmen m mouri menm? Mwen m p ap vin mouri pou nèg la. Ou ta renmen m mouri? Non, m pa ta renmen w mouri men fò m. Ok, mesye, silans, silvouplè, fèmen bouch nou. Nòmal, nòmal nèt brother. Ok, vwala. W ap ede m ou pa? Lage ban m. Wi baz. Misye di demen si Dye ve a 8 è di maten, l ap al kay yon ougan pou l ka al manje m mesye. Wè la, men ki Sa w fè a genlè grav wi man. Ki bagay grav sa menm? Ban m di w. Stiken demen maten, men sa w pral fè pou mwen. Wè mesye, ebyen mesye kisa nou fè? Frè, frè ou menm, m ba w respè w baz. Mesye, m ba w respè w. M pa nan kou rate non mesye. 8 è. Nenpòt kou rate m ap mouri wi. Non, ou pa ka mouri mwen. An fè misye konn jòj. Non, non. M pale avè w deja. M di w bòkò sa travay trè byen. Travay trè byen. Bon, okontrè, e pa menm kot bòkò m ap mennen w. Sa w di, se dyab la k travay pou ou menm wi. Sa fè dyab la l fè w wè. Brother, ban m di w. W ap met sa, w ap mete misye nan bokal monchè. Dènyèman gon dènyèman gon demwazèl ki vin travay brother. Li te vin manje, li te vin manje yon nèg. Dyab la tou manje l fri. Ou pa bezwen enkyete w se mwen menm k ap travay. M ap mennen w lakay li, se mwen k ap mennen w, ou konprann? Se mwen k di w m ap mennen w kote. Non, non, m pa kwè m ap gentan. W ap vini tou, w ap tcheke m granm bonè. Dayè, non, non, pa gen pwoblèm. Rele m, rele m, rele m, rele m, rele m. M pa, n ap, dakò, dakò. Ok, ok, ok. Dakò, dakò, dakò. Hey, vin pale w. Wi, bonjou. bon jwe. M te la m t ap lage yon ti dlo atè a la, m wè ou t ap pale de yon bagay la ki vrèman enterese m. Sa sa ye la? Monchè m tande w, m tande ou gon nèg w ap travay pou li la, m pa konnen si w ap travay pou li. Wi, pa pale cho, pale cho, m prese la. Monchè m gon bagay pou ta mennen m kot misye, pase m gon revanj m bezwen tire, on moun ki fè m on aksyon la. E deyò m ta, wi, e deyò m tap mete mwen menm pou m jwenn aksyon an pou m ka bay. Ah m vrèman prese la, kòmsi w ap tou ale jan w ye a la. M tou prè, m tou prè, m tou kòrèk, m anfòm nèt. Jis kote w ye m anfòm. La n ap fè an men la n ap fè. M te prese la, m prese la, w kanpe m. An ann ale non, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, bon tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm, tout bagay nèt anfòm. E djab la, e djab la. Pa bezwen pè, pa bezwen pè, jis rete tèt frèt. Premye fwa w vini? Wi, premye fwa m al. Pa bezwen enkyete w, m ap jere tout bagay. Bonswa papa. Ay, ti gason m, sa ki la? Anfòm wi. Konnen le maten lè w leve fò w priye. Bay, bay, bay nèg la, bay nèg la. Ah, men non moun pou ou papa. Men non moun pou ou la wi. Ok, ok. Ou mèt chita wi. Mete w alèz. Sa k mennen w isit hein? Monchè, se yon nèg m bezwen. Yon nèg ou bezwen. Elimine l. Ou bezwen elimine l. Bezwen koupe souf misye. Ay. Bon, jan de travay sa yo isit la, se pa mwen k fè yo. Lè w bezwen fè jan de travay sa yo, nou fè w pale avèk dyab la an pèsòn. Ha, m t ap kontan. A wi. Depi w asepte pou w fè tout sa l di w, travay w ap mache. Ok. E gade non, mare je misye pou mwen. Ok, gade. M ap kite w la. Epi apre yon ti tan dyab la ap rive jwenn ou. Retire bagay ki nan je w la. An m di w. Ou vin nan je ti nèg? Wi. Ok. Lè m ap pale avè w epi gade m nan je. Ok. M ap manje misye. Ok. Ay. Mwen misye vin lakay ou misye mete yon vye perik. E pa vre? Ay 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 misye pran pòz se fanm li ye. Menm wè w t ap pase men sou li. Misye ap fè 45 minit anndan avèk pitit ou. Li pran 2000 dola w. Ebyen, ou pral manje misye. Ou pran 20 000 dola. 4000. 4000 ou gen sou ou? Wi. Ebyen w ap dwe m 16 000. Wi. Ok. Depoze tout kòb la atè. Mete l la, frè m atè devan m nan. Pou sèvitè m nan vin pran l. Ok. Kounye a w pral woule atè a la. W ap woule atè a 7 fwa. Tout w ap woule atè a e trip misye k ap koupe. Kounye a? Wi, kounye a. Met do atè! Kouche! Kouche atè, kouche, kouche. 2, 3, woule! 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 Woule, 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 woule! Woule! Sa fè 7. Ebyen vin chita. M pral manje ti nonm nan. N ap kriye misye pa vre? Ok. Men pran balèn sa, pran balèn nan. Vit, pran li rapid. Ou pral fè 7 tou katye a. Ou pral fè yon pelerinaj nan dèyè misye. Pandan balèn nan nan men w w ap di, m pran misye, m pran misye, m pran misye. Epi apre sa vin jwenn mwen. Ale, kouri! Ale! Ale! M ap tann ou, ale! Ma, ma, m ap manje misye. Sa fè 7. M fini. Ou fini? Ou fè 7 tou? Ou mèt chita. Sèvitè! Wi, papa. Ban m di w, sèvitè! Kote ti zonbi yo te vin vann nou an? E nou te mete l dèyè a, wi. Ebyen, rele li pou nou fè l tounen bèf pou n voye vann lavil la. Ebyen, oke. Se konsa n ap al fè ti towo ki te fè despektan lakay ou a tounen zonbi. Gade, mete li la. Mete li la. Oke. Ban m di w, mwen leve ale. Demen si Dye ve, a midi, ti nonm nan, yon machin ap kase kou l sèk. Ale, pa gad dèyè pou zonbi sa pa vote w. Ale! Pa gad dèyè! Pa gad dèyè! Kouri, kouri! Kouri! Voule, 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 voule!